Kote misye? Kèt! Ala misye disparèt. Kèt! O! Sa m wè la? Kèt, m genlè fè yon move rankont jodi a wi. O! Kèt, gad yon rankont m fè mesye. Mezanmi, soufrans lan di vre wi Bondye, kilè m ap delivre Seyè. Se pa pou dat m nan peyi m pa ka jwenn yon ti travay pou m fè. Hey, gade tray mwen non. Kounya la moun ki pa konnen la konnen se bon byen nan peyi sa yo la ui. Epi se mizè w ap pase plis. Bondye di yon mo pou mwen non Seyè. Repanti w, mes frères et sœurs. Ou menm jèn gason k ap bwè nan lari a, Jezi bezwen w. Sa pase mesye la, sa pase mesye la. Gade yon grenn la. Kòman nou ye? Nou anfòm wi, ou menm kòman ou ye? Mwen anfòm. Nou karèm anfòm. M ap preche lapawòl Bondye. Èske nou menm nou gen Kris nan bak nou deja? Wi, nou pa janm pa gen Kris non. Nou pa janm pa gen Kris non. Èske n al legliz? Se pa fòseman moun ki al legliz yo ki gen Kris non, tout moun gen Kris nèt. Wi, men li gon prèv, li gon chemen a pase, li gon yon mach a swiv. Être nan Kris, li gon mach a swiv, ou konprann? Ou pa nèk te rete deyò a pou w di m, pou w pa al legliz epi w di w nan Kris. Avanse, kanpe la frè, kanpe la, pase ou konnen kanpe a nan liy nan la. Ok, ou konnen m bezwen fas an fas avèk ou pou m pale avèk ou. Ya. Di m non, èske nou pa, poukisa nou pa chwazi al legliz? Bon, nou pa chwazi al legliz, nou pa wè pou ki rezon. Ou pa ta bezwen konn pou ki rezon tou non. Non, paske m vle, se pa, nòmalman, nou pa manje manje natirèl, materyèl, men nou manje manje espirityèl, bagay k ap bon pou nanm. Mwen pa wè sa legliz la itil. Ou pa wè kisa legliz la itil? Bon, ou gen dwa pa wè kisa legliz la itil, men kanmenm, m ta swete ou pran chemen legliz. Paske Jezi renmen nou. Si Jezi pa t renmen nou, gad kòman nou fre nan lari a, gad kòman nou chèlbè. Depi Jezi te fin mete m sou latè, li te tou renmen m. Li te tou renmen nou. Jezi pa rayi okenn moun sou latè non. Non, ok. Senpleman se sèl nou menm k ap fè mal. Bon, jis wè, m te ka di w se pati levanjil yo k fè mal plis. Paske yo pa p ede moun priye nan lari a. Se sèlman leve. Gen wè, ou mèt wè yon legliz ansanm avè w, gade. Ou leve, ou li pa bon pou yo. Ou chita, li pa bon pou yo. Depi ou vire, ou ba yo do, yo gentan ap pale w mal. Ou ka kite m di w ti bagay? Wi, ou ka pale, wi. Ou wè jan peyi a prale la? Ou wè jan lemonn ap prale aktyèlman? De mal an pi. Si pa t gen levanjil sou tè sa k t ap priye, li te ka pi mal. M garanti w li t ap pi mal. Sa m di w la, si se pa t pèp Bondye a ki te sou latè a k t ap preche, lemonn aktyèlman te kapab pi mal, men frè m, ou konprann? Ok, ok frè, m tande sa w di a. Bon, ban m poze w yon dènye kesyon. Kòman fè, èske Jezi ki voye w oubyen Bondye? Jezi ki voye m, paske se pawòl li m ap preche. Ok, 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 sèl sa m te bezwen konnen. Kòman fè se sèl pa Ayisyen Jezi toujou voye moun bay nouvèl tankou w tande yo 5 pou 100 moun k ap ret viv nan mond lan. Ok, m ap reponn. Se sèl Ayisyen k ap viv nan mond lan. M ap reponn. Ou konnen lemonn aktyèlman bagay yo vin modènize, ou konprann? Parapò avèk modènizasyon sa lemond vin genyen, lòt nasyon yo gen posiblite kote yo chita lakay yo a yo preche levanjil la, ou konprann? Non, kòman fè m pa janm tande, m pa janm tande yo ap di konsa. Nou menm Ayisyen, ki fè ke nou toujou nan lari n ap preche levanjil la paske nou pa gen mwayen. Ou konprann? Nou pa gen mwayen, nou konn kòman peyi nou ye, nou pa gen mwayen atravè entènèt pou nou kapab pwopaje levanjil la. Gade, gade frè. Nou pa dwe, nou pa vle ret ap dòmi, nou preche levanjil la. Ou pale twòp devan m nan. Ale, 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 ale. Nou preche levanjil la. Ou pouse m? Wi, se kiyès la? Se Caroline. Antre. Kòman w ye la? E m la wi sè m, e ou menm kòman w ye? Se kote m vin la wi. Pase m wè w t ap. Chita non madanm. Wè kote m chita, m potko ka chita. E konnen bagay yo pwoblèm yo twò di pou mwen, e sa k fè m te bliye m pa t di w pou chita. Mezanmi sè m nan, m gen yon ti bagay pou w la wi, pou w al degaje w wi. Ou jwenn yon ti bagay pou mwen, sè? Wi, pou al fè yon ti travay. Oh, Jezi, mèsi, Senyè. E vre, sè? M jwenn yon ti travay pou sè. Oh, Bondye beni w, sè m, Bondye beni w. Wi, m jwenn yon ti travay pou ou la. Si w prale, n ap tou ale jodi a pou mennen w al kot moun nan. Kilè pou m ale la? Ou mèt ale jodi a. Pou m al tou al debare mwen pou m ka ale. Mèsi anpil wi. Oh, mèsi Senyè, mèsi Bondye, mèsi Bondye. M ap tann ou, m ap rete tann ou la pou al prepare w la. Tann mwen non. Dakò. Lafyèv peyi a! Ooh! Gentleman nan zòn nan. Ah, ou konnen menn, sa gen menn, m pa janm konn. Nèg poze frè m, nèg ap pran kou nan lavi a. Monchè, kouche m kouche lakay la la menn, m santi m pa fè anyen. Ou vin pran ti van w la wè. Devan kot Jan Obèg ou kal de bèl ti flè frè m. Non men lakay la konsa papa, e pa djòlè non, e ou konn sa k pase. Non depi lontan monchè m konnen e pa lafyèv. Yo bezwen yon moun nan travay mwen men alò m pa konnen kisa w ta fè menn pase ou konn travay la, li travay yon ti jan difisil bò isi an menn. So yo bezwen yon moun, m pa ta renmen se yon lòt. Lòt moun ok. Ou fè bagay la zanmitay mwen palan. Bagay la e konsa l ye frè m. Men sa w konnen k gen la menn, m gen 5 mwa depi m poko travay, ou konnen nèg poko twò bon nan lang la, èske fò w pale pòtigè avè m? M nan travay la tou monchè. M nan travay la, m ka ede w, m ka fè tout bagay pou ou menn. Enben ok, sa w konnen k gen la, kilè kilè pou n tcheke, pou n tcheke bagay yo? Bon, madi. Madi si Dye ve. Wè men. Ou konnen papa, afè travay sa menm, plis yo vin chanje m plas. Wè. So, ou konnen pandan m ap sot travay, avè m yon ti dam menm. Ti dam nan domine m baz. Anpil, anpil, anpil. M pa konn si nan ki travay l ap soti, men m te wè l. Bon monchè fò janm konnen w gen fanm, ou te gen fanm monchè, ou kounya w konvèti kounya. De baz, m vle kenbe yon sèl moun, m marye. On djètlemenn tankou w kounya w kite fanm ap ba w pwoblèm. Bagay la e konsa l ye papa. M poko janm wè kote ke ou menm ki se yon flanm, yon sèl grenn moun nan sèlman wè ou bliye tout rès yo. Monchè pa fè sa monchè. Yo, m gon pwojè men, m bezwen moun wè demwazèl la fò m pa rekonèt li m pa konnen l. Fason l gentan atire m baz. Imedyatman m ta rankontre avè l, m pale avè l, li aksepte avè m se tou maryaj. E tou marye l ye baz. Se m vle kite lè l vakabon an men. Ye si m wè la lafyèv wi mesye k ap pale m de bagay maryaj mesye wè genlè m gen pou m chanje tou monchè. Bagay konsa wi menn, pa ka fè tout tan nan vakabon baz. Èske w konprann? An pasan vakabon bon tou wi. Fò kite men. Vakabon bon tou frè m. Fò kite baz, se patnè m wi. Wè, si m te nan vakabon, m pa t ap chanje m dyòb. Èske w konn sa? E paske karaktè m demontre kiyès mwen ye. Bon monchè pou m byen di w, m pwomèt ou frè m, m pwomèt ou m ap mennen ti ankèt pou ou sou fanm sa. Oh, bon ou poko konn fanm nan mwen, e mwen ki pou di w fanm nan. Non, ou gen deskripsyon fanm nan? Ban m deskripsyon fanm nan. Monchè, men kòman, e nan may mwen wi. Nan may wi. On demwazèl, li gon ti tete kanpe. Yeah, byen resan. Ti bouda l on ti jan. Yeah, gwo bouda, ban m bil m ap peye. Oh, yo, m rive lakay la menn, m kouche menn. M kòmnse manzè parèt anfas mwen. Ou konnen gen de fanm tou pou gen yo, fò pa nan bwè alkòl la tou, fò m pale w. Pa fè sa monchè, gade m pou wè si m sanble on nèg ki nan alkòl. Non monchè, nou bwè l anba anba. Non monchè, m pa fè sa ankò. M te konn fè l, men kounye a m pa fè sa ankò. Ok. Gras a Dye m gen grad, m ap travay, m nòmal kounye a m pa nan afè fanm ankò. Adon levanjil. A? Kiyès levanjil? Tonton, yon bagay m te bezwen pale avè w la wi. Kisa pitit fi m? Bon, ou konnen m te la nan kay la, e pa travay m ap travay, men m jwenn yon zanmi m ki vin kote m la, li di konsa, li jwenn yon ti travay pou mwen, fò m vin pale avè w avan pou m tande sa w ap di. Ou renmen travay la? Bon, m pako konnen non, li di pou m tou al avè li, pou m ka wè ki de jan travay. Kote w ap kite m pitit fi mwen? E ou menm ki tout mwen la avèk pitit mwen la. Bon, ou konnen tonton, si lè m al travay la, l ap pi bon, paske kay la ap on jan kanmenm, olye nou chita la. Ebyen ok, fè pridans. Ou mèt devan pa mwen. Ebyen ok tonton, priye Bondye pou mwen, pou l ka byen pase. Dakò, m ap priye pou ou. Ebyen dakò. Dakò pitit. Ebyen m al pale avèk zanmi m nan wi. Dakò ale non. Fè pridans. Wi tonton. Depi moun nan gen Sentespri Bondye anndan li pa ti levanjil frè. Ou menm k ap fè rastaman, ou menm ki chita k ap bay lavi a dwèt, konsèy mwen pou ou. Pa kesyon de menm nou menm. Pa ta swete pou regrèt, veye pou dwèt ou pa sal. Ke Bondye beni nou frè m yo. Sèvitè Bondye beni w. Kòman nou ye? Bon avèk Jezi nou trè byen. Ah, m kontan wè nou wi. Bon nou menm tou nou kontan wè w. Bon, premye bagay, èske nou fè lapè ak Jezi Kris deja? Mwen menm pou m byen di w, m pa t janm nan lagè ak Jezi Kris. Bon, an reyalite frè m, tout moun pa gen menm kapasite. M santi sa paske tande jan w ap pale te jan sa reponn. E youn nan bagay, m poko konvèti non men m konte fè sa. Non pa m, non pa m, non pa m e frè Jacqueney. Wi, Jacqueney, m ta swete pou fè lapè ak Jezi Kris. Ou pa ka ap di m sa menn, fò w gen respè pou yon frè. Bon, men m gen respè pou ou. Si m pa t gen respè pou ou, m pa t ap vin ofri w Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou. Bon, an reyalite, frè m, youn nan bagay m konnen, levanjil, pa gen ti levanjil, pa gen gwo levanjil. Sof sèl m konnen gen yon Bondye ki siprèm. Men, di w yon bagay, ou konn sa k fè nou tèlman, m tèlman pa ka kwè nan nèg sa yo? Majorite ladan yo blofè. Bon, an reyalite, m dakò avè w wi, m dakò avè w, rezon k fè m dakò avè w, se pa nan moun nan w pral kwè non, w ap kwè nan lapawòl la. Sa pral depan moun nan ka di w 50 pawòl, ou kwè gen 30 ladann ki bon, men ou kwè nan pawòl la. Paske moun nan li menm, paske se lòm li ye, li ka bouke fè erè, li ka bouke fè tout grimas li. Èske w konprann sa m di w la? Men ou menm frè m, poko. Men ou menm frè m, ki bi vizit ou a menm bò isi a la menm? Bon, bi vizit mwen frè m, mwen vin ofri w Jezi Kris kòm etan Sovè e Senyè w. Se li menm ki te mouri sou le bwa di kalvè pou nou. Ou fin pale? Se de li m fin pale. Èske ou gentan fè lapè avè l? Monchè, m pa t janm nan lagè avè l, m te kontan wè w frè m. Non, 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 non. E sèvitè, alò m pa konn kòm misye. Se konsa ou ka akeyi m? E sèvitè, non, men pale, sèvitè, pa dekouraje. Nan lavi a gen sa. Mèsi. Dekouraje. Mwen menm. E menm nou menm nan. Ban m yon ti chans non frè m. M pa rekonèt li, se la m wè l. Kite frè a pale, kite frè a pale. Nan lavi sa w ap toujou jwenn moun k ap choute w. Wi, nòmal. Men yon sèl bagay m konnen, Bondye egziste. Wi, se sa li. Si toutfwa l ap choute w, demen si l ka bezwen w. Ok, ok. So mwen menm m poko konvèti. M gen pou m konvèti. Paske se pa pou tout tan m bay gen. Paske ou pa konn, ou konn ki jou ou pase deja, ou pa konn e konba w rete. Nòmal. Sèt, Bondye gen yon, kòman m te ka di sa, yon sipriz pou mwen. Ok, ok. Sèt, m ap tann. M santi sa. Egzakteman, m pa konn ki lè, ki jou, paske m vle konvèti. Gade sou figi w menn, gade sou figi w, m wè w sanble yon vòlè menn. E patnè pa m. Ou pa jije, se sèl Bondye ki ka jije. Men, mèsi, mèsi pou kouraj ou. De tout fason, mèsi pou kouraj ou, mèsi pou kouraj ou. E sèvitè kontinye preche. Nòmal, ou konnen, de ansyen tan lontan yo, lè ansyen disip yo te konn ap pòte levanjil la, yo te konn kontra sa. Se sa k fè jodi a mwen menm, m pa ka dekouraje. Ou pa tande non frè David. Monchè frè m. Mèsi frè m. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye chanje kò w vye frè m. Ou konprann? Ke Bondye chanje kè w. Ok, n ap pran l kanmenm. Bondye ka chanje kè de kè an kè de chè, ou konprann? Mèsi frè m. Ke Bondye, mèsi frè m. Kontinye konsa. Fè, toujou pran pozisyon pou Bondye. Ou pa Monchè, al lakay nou. Nou fè sistèm nève m atake la. E baz, an pasan m ap tou di w sa. Ou konnen w gen pou regrèt a lavi w. Regrèt? Ou wè kouman jodi a m chanje djòb. Kapab se Bondye ki fè sa pou mwen. Monchè, chanje djòb ou konn Ou menm pandan se tan w ap pwonmennen, w ap pwonmennen chache fanm. Nou pa gen relasyon kretyen avè w. M gen relasyon, m ap ede w jere ti fanm nan, tande. Bon, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M pral tcheke sa sou aplikasyon la, ou mèt. Anpil bagay. Monchè, men antre lakay ou frè m. Men. Bye bye. Ok, men, men pa gen. Monchè, gade, lafyèv tou wi mesye, lafyèv ap preche m levanjil. Se yon. Hey madanm cheri, tonton asepte avèm wi men li di fòm fè pridan paske ou konn bagay yo baz. Ebyen pa gen pwoblèm sista sa wap fè. Map tann ou, ou pa chonje oubyen? An map tou al avèw? Wi. Oh mèsi Bondye, mèsi Jezi. Jezi Oh mèsi Jezi. Oh Jezi, ou konnen ou pa konnen sa w fè pou mwen la wi sèm. Ou pa konnen sèm, Bondye ka remèt ou sa. Pa gen pwoblèm sèm. Anben ok, tann mwen la m pral gentan chanje rad pou mwen pou m ka ale. M ale non madanm cheri, m gentan fin pale avèw. Pa gen pwoblèm mon cheri. Ok m ale. Dakò sèm. Jezi m sòti nan menw Seyè. Anfen.